ouvè kanè w pitit mwen an pou kòb kolèj li chita l ap tann li jis kwafi pitit mwen deja prepare, se pa lè l fin gran e lè sa m ap bat tèt mwen pou yon seri de lòt bagay. Cheri, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou bagay sa yo, oke? Pa bay tèt ou pwoblèm pou bagay sa yo, oke? Depi pitit lan fèt, l ap viv, l ap manje, l ap abiye, l ap tout bagay. Pa imajine, panse a okenn bagay, oke? Kwè m, depi l fèt, tout bagay ap oke, l ap viv, l ap manje, l ap abiye. Ok, tout timoun fèt, yo manje, yo viv, yo abiye. Se pa sa m vle di w. Ok? Se pa sa m vle di w. Se pa tout timoun tou ki gen fiti yo prepare, yo chita la ap tann yo. Mwen menm pitit pa m nan m bezwen fiti l chita ap tann li. Kòb inivèsite l gentan la. Ok? Pou lè pitit mwen bezwen yon bagay nan demen, se pa lè sa m ap touye tèt mwen pou m ap bagay li. E m vle pou pitit mwen grandi nan mitan manman a papa. Lè l leve pou l konnen manman l a papa l te marye, yo fè yon timoun, an fanmi. Se sa m bezwen. M pa bezwen pitit mwen al leve san papa. W ap peye m, kòmsi lè w ap di m w ap peye m nan, kòmsi se pou lajan ou pral fè m mache, m pral kouri di wi m ap pran l lakay mwen. M pa pran non. M ap peye w. An men isi, pa gen anyen ki fri, se ou menm sèl k ap fè zèv ki pou kenbe yon moun lakay ou, pou ba l manje, ba l bwè, moun nan ap fè bil, mwen menm kote, kote, kote m gen kote m pral pran moun lakay mwen la tou. Ou pa konn sa k rele amitye. Se sa k fè w pale konsa. Men si w te respekte amitye, w te konn sa k rele amitye, ou pa t ap janm pale konsa. Eric se zanmi m, l ap toujou rete zanmi m jiska lanmò. E m ap fè tout sa k depann de mwen pou m sipòte Eric. Gade, ban m lapè m a koze, m pa konn sa k rele amitye, m pa konn sesi. Mwen menm, tout amitye, tout byen m te konn fè se mal yo tounen pou mwen. M pa gen m ap touye tèt mwen pou m nan fè byen pou moun. Imajine w, vrèman vre, ti eleman s on moun, li gen dwa gen avni, jodi a la l ap pase mizè nan peyi a, demen si Dye vle, li gen dwa bon pou li. M byen kontan w konn sa. Men, mwen menm, m ap imajine w, m ap redi travay jan m ap redi a la, kounye a m pral pran moun met sou responsabilite m lakay mwen. Non cheri, m pa t ap janm rann ou sèvis sa. M konnen nou ras moun sa yo, ak nou frekan, nou pa t ap janm pran ti lèzanj la pou met sou kont ou.